Zanmi mwen yo, nou retounen ankò yn fwa. Nou vin ba ou rès detay ki te genyen. Kisa rasta yo ye? E kisa nazirit lan ye? Rasta sòti pa lòm, nazirit lan vyen de Dye. Bondye pa t rele pèsòn moun rasta. Men li te gen yon gwoup moun li te chwazi pou fè yon ve ansanm avèk li. Pandan 30 jou, yo konsakre yo pou yo kapab sèvi Seyè a. Men moun sa yo pa gen dwa koupe cheve nan tèt yo. Yo pa gen dwa bwè diven, okenn gwòg, okenn bagay ki bwason ki fò. Senyè a defann pou yo pa bwè li. Poukisa? Paske yo konsakre a li menm. Men sa ke n ap di w zanmi m. Ou wè lè Bondye mete w a la dispozisyon li, reste a la dispozisyon de Dye. Rete nan obeyisans Senyè a. Sa ke nou bezwen rive pi devan ladan l, se sa ki rele la dezobeyisans. La désobéissance amène la mort, la souffrance, l'épreuve, l'humiliation. Depi w dezobeyi Bondye, w ap tonbe anba chatiman li. W ap pase anpil eprèv, anpil kalamite, paske ou pa rete nan liy Senyè a. Kèlkeswa kretyen k ap tande m, k ap gade m, Piga w dezobeyi lòd Bondye yo. Pa jwe avèk non Bondye zanmi. Bondye pa vle pèsòn moun jwe avèk non li. Pèsòn moun pa pran non Bondye pou jwèt. W ap soufri. Rete nan liy Bondye. Lè Bondye mete w a la dispozisyon pou li, se rete a la dispozisyon de Dye. Ok? Wè kot Bondye mete w a la dispozisyon pou li an? Ou sekirize. Li gentan fè pwovizyon pou ou. Ou pa bezwen pè. Li ansanm avè w. Ou pa bezwen al chache sekou okenn lòt kote. Non. Sekou ou ap soti nan men Senyè ki gen tout pouvwa, ki a le Dye d'Israël. Ebyen, Bondye te di Samson, men ki sa w dwe fè, men ki sa w pa dwe fè. Men Samson pa t rete nan liy nan. Men pou Bondye moutre ke se li ki toujou Bondye, apre echèk sa a, Samson fin pran anba men Dalila, ki nan vin arete tonbe anba men Filisten yo. Zanmi, Bondye moutre se li ki Bondye, tande. Bondye fè wè pouvwa li. Ebyen, Samson fè yon demann avèk Bondye, li mande l pou l ba l fòs ankò. Pandan yo pete de je Samson nan prizon an, Filisten yo pran Samson, yo pete de je l nan prizon an, yo koupe cheve nan tèt li, fòs li fin apeze. Men ti cheve yo kòmanse pouse pandan li nan prizon an. Anben, yo t ap fè yon dye pou Molòk, pou Baal yo te genyen nan peyi yo a, ki se Filisten yo. Mwen ba ou li kout. Se istwa m ap pale w. Ebyen, yo voye yon ti pitit al pran Samson nan tanp lan, pou yo kapab fawouche l e fawouche Bondye vivan an, ki est le Dieu d'Israël. Pèsonn moun pa ka fawouche Bondye, zanmi. Sa w plante, se li ou pral rekòlte. Galat 6, vèsè 7. Moun ki simen sa ki fè kò l plezi, l ap rekòlte lamò. Men sa ki simen sa ki fè Lespri Bondye a plezi, l ap rekòlte lavi etènèl. Pèsòn moun pa ka pase Bondye nan betiz, sa w simen se li ke ou pral rekòlte. Pridan avec le nom du Seigneur. Pridan. Ebyen, ti pitit la pran men Samson, li rantre, Samson di ti pitit la mete l nan de poto tanp yo. Rive ansanm avèk li vrèman vre. Yo pral fawouche Samson, pase l nan betiz, blasfème non Bondye, pou yo te kapab mande l kote Bondye l la, pou yo griyen dan sou li. Non. Bondye di, Jezi Kris di Nan Jan 11 vèsè 25, Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Samson te kwè nan Bondye, men li te tonbe anba ladezobeyisans. Dezobeyisans se yon pwazon, yon pwazon, yon pwazon ki vrèman danjere. Ebyen, Samson vrèman vre te jwenn gras nan je Senyè a. Cheve yo kòmanse pouse akoz de je nan tèt li pete. Li ale nan de poto fèm ki kenbe tanp lan, pandan ke y ap adore dye Molòk yo a, y ap fè fèt pou dyab yo, Baal ki nan peyi a. Epi se la ke yo panse yo pral moke non Bondye. Zanmi m, m ap tounen dous ankò. Respekte non Bondye, tande. Gen anpil nan nou k ap pase mizè, k ap soufri, ki anba yon eprèv, ki anba yon kalamite. Se non Bondye ou pran an ven, tande. Se respè ou pa mete devan non Bondye. Pa jwe avèk non Bondye tande zanmim. Bondye sa se pa yon blag, se pa yon jwèt. Ok? Men Samson twouve gras aux yeux de Dieu. Pandan Samson apiye nan de poto tanp yo ak de men li, apre demand li fin fè Bondye, Bondye akòde l demand lan, ebyen li fè fòs, li kraze tanp lan avèk tout moun ki t ap adore dyab. Ki t ap adore dyab la. Samson mouri tou. Kò Samson pèdi pou ladezobeyisans. Men nanm ni ap jwenn jistis devan Bondye. Sa k fè Samson arive mouri, se paske Bondye te pale l, li pa t tande. Se pa nan nenpòt fanmi pou rantre pran yon fanm. Se pa nan nenpòt fanmi pou rantre pran yon gason. Sa ka tounen yon zo pwason pou ou pi devan. Sa ka tounen yon pyèj ki kwoke nan kou w e sa kapab menm mennen w a lamò. Se pa nan nenpòt fanmi pou rantre fè pitit, ni ou menm fanm, ni ou menm gason. Lavi w, lavi w vin gen dwa pa itil ou anyen pi devan. Obeyi lòd Bondye. Tande. Gen nan de fanmi ou rantre, se vann ou al vann tèt ou. Gen nan de fanmi ou rantre, se an sakrifis ou al livre tèt ou. Ou pa la pou viv lontan. Gen de bagay wap fè, kontakte Bondye anvan ou fè yo. Samson mouri, men nanm ni ap jwenn gras nan je Bondye. Ebyen zanmi pa mwen, mwen pral montre ou ke Bondye pa asepte moun fè afè cheve long ankò. Relijyon cheve long lan, li pa vyen de Dye ankò. Bondye mete yon fen avèk bagay sa. Li koupe relasyon li ansanm avèk bagay cheve long sa ki se ni nazirit, rasta, bagay sa yo pa vyen de Dye ankò. Bondye mete yon fen avèk bagay sa. Ok. Si jounen jodi a wè yon moun rasta, men longè cheve l, sa yo rele dreadlock yo. Lè yo di dreadlock, sa vle di li lock cheve a. Ebyen, moun sa, Bondye pa gen rapò ansanm avèk li ankò. Se yon lòt espri k ap domine yo, se pa lespri Bondye k ap domine yo. Paske lè Bondye koupe relasyon l ansanm avè w, li koupe l nèt. Nan Jak 4, vèsè 4, li di w, Èske ou pa konnen depi ou se zanmi lemonn, se èlmi Bondye ke ou ye? Depi Bondye te defann li di ke li koupe relasyon l avè w, li pa t vle yon bagay, ou menm ou al mete l an aplikasyon, li pa pou Bondye, Bondye koupe relasyon w, relasyon l ansanm avè w. Bagay sa, li pa gen rapò ansanm ak Bondye ankò. Nou pral gade ansanm avèk mwen zanmi mwen nan 1 Korentyen 11 vèsè 14. Men anvan menm mwen rive nan 1 Korentyen 11 vèsè 14 la, yo pale nou de Nazareyen. Fòk nou kapab fè yon gran diferans. Sa ke m pote ti presizyon sa pou nou, fòk gen yon gran diferans ant Nazirit e Nazireyen. Nazireyen pa Nazirit. Eskize m, eskize m. Nazareyen pa Nazireyen. Eskize m wi, yon ti modifikasyon, ok. Nazireyen pa Nazareyen. Nazireyen an, se yon gwoup moun ki te fòme yon relijyon, yon relijyon ki te konn fè yon ve ansanm avèk Bondye. Moun sa yo se te Nazira, yo nan relijyon nazireyen an. Mwen byen presize pou ou. Yo te Nazira ki se, ki te rantre nan relijyon nazireyen an, ki se Nazirit. Globalman. Ebyen, Nazareyen an, se kòmsi m ta di w, non yo bay e popilasyon an ki soti nan yon peyi ki rele Nazarèt, ki se Nazareyen. Ok? Tankou mwen menm, mwen soti Miragwàn. M ap di ke m se yon Miragwanè. Nan depatman Nip, m kapab di m se yon Nipwa. Men vil la se Miragwàn, m kapab di m se yon Miragwanè. Men depatman se Nip, m se yon Nipwa. Enben, pou menm jan tou, Nazarèt, moun ki soti Nazarèt yo se Nazareyen. Fò nou kapab fè diferans antre Nazireyen epi Nazareyen. Ann gad Matye 22, Matye 2, vèsè 22 pou n kapab pwouve sa ke m ap di w la. Ok, n ap vire Bib nou ansanm avèk mwen, ki se Matye 22, eskize wi, Matye 2 e vèsè 22. Ok, nou jwenn li. Li di ke, La menm, nan vèsè 21 an, la menm, Jozèf leve, li pran ti pitit la ansanm ak manman l, li tounen nan peyi Nazarèt la. Men, lè Jozèf vin konnen se Akelayis ki t ap gouvène peyi Jide a nan plas Ewòd, papa l Jozèf te pè ale la. Bondye pale avè l ankò nan dòmi, lè sa a, li pati, l ale nan peyi Galile, li vin rete nan yon vil yo rele Nazarèt, se konsa pawòl Bondye yo te di a rive vre, Y a rele l moun Nazarèt la. Nazarèt se yon bouk, yon ti vil nan peyi Galile. Non sèlman Jezi se nonm Nazarèt la, ebyen li se yon Galileyen osi. Konprann byen jan ke nou fè presizyon. Ok? Paske li soti nan yon vil Nazarèt nan peyi Galile. Li se yon Nazareyen e osi yon Galileyen. Konprann byen. Ok. Pou n pa konfonn antre Nazareyen epi Nazireyen. Konprann byen videyo a. Ok, nou fini pou ti presizyon sa ke nou fin fè a. Dakò. Nou pral gade kounya la pou mesye ki gen long cheve yo nan 1 Korentyen 11 vèsè 14. Nou prale rapid ansanm avèk mwen. Ann kouri. Ok. E 1 Korentyen 11 le verset 14. M kwè mwen rive, wi. Mwen rive, wi. 11, 14. Ok. Kisa li di? Se pa natirèl pou yon gason gen cheve long. Sa se yon wont. Men se bèl bagay pou yon fanm gen cheve long. Bondye ba l cheve long li yo pou sèvi l tankou yon vral sou tèt li. Si yon moun vle pouse diskisyon sa a pi lwen, mwen menm se tou sa mwen gen pou m di li, si nou menm, ni nou menm, ni lòt legliz Bondye yo, nou pa gen lòt koutim nou swiv lè nou nan sèvis. Yo di tout fanm yo sipoze gen long cheve. Fanm pa gen dwa koupe cheve nan tèt li. Se yon abominasyon ou se yon abominab. Fanm pa gen dwa koupe cheve ki nan tèt li. Cheve a sèvi kòm yon vwal pou tèt li. Paske li, vwal la vle di yon bagay ki kouvri tèt li pou diferansye antre gason e fanm. Cheve a sèvi yon vwal pou kouvri tèt li, sa vle di pou diferansye antre gason e fanm. Fanm pa gen dwa koupe cheve nan tèt li. Lè w koupe cheve nan tèt ou, ou pral tonbe anba sanksyon Bondye paske ou se yon abominab, ou komèt sa ki rele abominasyon. Men pou gason yo, nou pa gen dwa kite cheve long lan tèt nou. M ap tou di nou sa, pèp Izrayèl la pa t genyen sa ki rele cheve long. Se te yon pakèt moun cheve kout yo te ye. Oke? Enben, se la Bondye te chwazi yon pati, li di kite cheve nan tèt nou long, nou ala, nou plase la o sèvis mwen, nou fè yon ve ansanm avèk mwen, nou konsakre nou a mwen menm. Men pouki, men pouki, men sa nou dwe fè, men sa nou pa dwe fè. Men jounen jodi an, Bondye koupe relasyon sa avèk nou menm lòm, li pa dakò pèsonn gason itilize sa ki rele dreadlock la, ki se cheve long, ni pou pote non Nazirit, ni pou pote non Rasta. Kèlkeswa moun ki rantre kò l nan pati sa, pou mwen menm li anatèm, ou komèt sa ki rele abominasyon, ou se yon abominab. E n konnen byen, lè Bondye bay lòd li, ou pa aplike li, w ap tonbe anba sanksyon Bondye. Sanksyon ka vini nenpòt fason. Ebyen, li di nou ke se yon wont. Se yon wont pou yon gason genyen cheve long nan tèt li. Se yon wont. Sa fè lèd. Gason an pa gen dwa gen cheve long nan tèt li, se yon wont ke li ye. Se la ke m te vle rive avè nou, lè m te pran antre rasta a epi nazirit. Rasta a epi Nazirit. M te vle pwouve nou yon bagay, jounen jodi a nou wè anpil jèn gason koupe mouda tèt yo epi yon pati gen yon pakèt cheve, pafwa bagay la djang djang, li lèd nan tèt yo, pafwa tou gen anpil ki kite cheve yo long, tou sal, yo pa lave l, yo parèt lèd. Nou vin sanble ansanm avèk peche. Yo makònen yon pakèt bagay lan tèt yo, sa vin arive pi lwen toujou, gason an vin oblije pa gen cheve long, li trese cheve l ansanm avèk alonj, yo menm mete grèf. Se labominasyon. Bondye pa asepte jan de, jan de, jan de koutim sa yo. Bondye pa dakò l. Si menm Bondye ki te kòmanse yon bagay la li met fen ladan l, nou menm nou kapab, nou pa ka pran l. Sonje kòman l te pini Samson. Une fwa pou tous. Men nou menm nou pa gen dwa kenbe l kòm koutim ankò. Se fini. Dja se fini Bondye se fini ansanm avèk sa. Pi gwo pwoblèm nou menm lòm nou genyen. Se dezobeyisans lan ki ap domine lavi nou. Li vin rann ke nou èlmi laverite. Ebyen, se yon wont ke li ye pou yon gason itilize sa ki rele cheve long. E se yon wont li ye tou, yon abominasyon, m kapab di yon malediksyon tou, lè yon fanm ki koupe cheve nan tèt li. Nenpòt bagay ka rive w. Zanmi mwen yo, mete la parole de Dieu en pratique. L ap kapab ede w grandi. Se yon wont pou yon fanm koupe cheve nan tèt li. Paske cheve w Bondye ba ou l pou l kouvri tèt la tankou yon vwal pou l vwale tèt ou pou diferansye antre ou menm ansanm avèk gason. Enben se yon wont li ye tou, se yon abominasyon pou yon gason kite cheve w long. Bondye pa dakò. Se pa Lespri Bondye ki ap aji nan ou ankò. Depi Lespri Bondye p ap aji nan ou ankò, ou gentan wè sa ki dèyè l. Zanmi m, obeyi avèk vwa Bondye. Obeyi ansanm avèk vwa Bondye, tande. Li va fè kèlke choz pou ou menm. Men depi w dezobeyi Bondye, pa gen lòt bagay k ap pase w. Se anba sanksyon Bondye w ap tonbe. Zanmi m, non pa m se Maestro Jeudi Fritznel. Kòmante ansanm ak chanèl la. Kòmante, pataje e abòne ansanm avèk chanèl la. Bondye p ap manke beni w. E m ap toujou pote plis bagay pou ou. Ke gras Bondye kouvri w. Mwen renmen w anpil.